Bonswa, bonswa, bonswa. Kòman nou ye, kòman nou ye? M swete ke nou anfòm. Ak gras Bondye, m swete ke nou anfòm e nou byen, ok? M swete nou ke nou anfòm. Konfigirasyon. Èske nou la? Èske nou la? Ok, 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 timoun. Kòman nou ye? Kòman nou ye? M swete ke nou trè byen, ak gras Bondye. Bon, jodi a, jan nou ka wè l nan tit la, ok, jan nou ka wè l nan tit la, jodi a nou te vi rapidman nou vin pale avèk nou sou pwojè yo, ok. Jan nou ka wè l la, nou vin, n ap vin pale avèk nou de pwojè, pwojè nou genyen pou fen ane a, ok. Jis avan nou kòmanse antre nan manman koze a, pale de pwojè a, de sa nou genyen, nou pral fè, tout sa yo. E nou konnen abitid la, nou toujou bay yon 2, 3 minit, ok. Nou toujou bay yon 2, 3 minit ekoule, fason pou nou ka jwenn nonb de moun nou gen an, pou nou ka pataje live la, pou tout moun ka jwenn li. Apre sa pou nou antre nan manman koze a, pou nou vin pale egzakteman de sa nou vin pale a, ok. Kisa m te ka di nou la? Bon, jan nou wè tit live la, se EMJ Production ki vin pale nou de pwojè l, ok. De pwojè l pou fen ane a. Nou konnen ane a prèske fini, menm si yon ane ki te brital li ye, li balanse nou tout fason, men nou toujou rete fèm avèk Bondye, nou la. Bondye fè nou pase tout mati, men nou toujou la, nou vivan ak gras Bondye ki pwoteje nou. Ok? Bon, avan nou kòmanse, jan m te di nou an, n ap tann yon kèlke minit ekoule. Nou p ap fè anpil tan avè nou, sèlman inèdtan m ka fè avèk nou. Ok, avan inèdtan m ap kite live la pataje. Epi tou, nou pral antre nan manman koze a pou nou vin pale de tout sa. Vamos, vamos. Petion, brother pa m, frè m. Se konsa timoun. N ap pataje live la, fè l rive yon de twa, de twa moun pou mwen. Apre sa, nou pral antre nan manman koze a pou nou pale de sa nou wè nan tit live la, de pwojè mwen genyen pou fen ane a. Epi tou, lè ane a pral antre, m gen yon aktivite m ta bezwen fè. Bon, menm si nou gen anpil moun k ap gade live la ki lwen, ki pa pre m, men aktivite sa, n ap jwenn li, m ap fè l. Se yon konsè, kòmsi yon fèt.